Si w fè madanm ou yon bagay ki pa sa, epi l deside ba w yon tretman an silans anndan kay la, yo rele sa dan di, li ba w dan di. Sa vle di ou la, li pa wè w, li pa pale avè w. Si l ba w dan di, li pral ba w janm di tou. Sa vle di ou pa nan anyen menm, l ap dòmi a salopèt, dòmi a bout pantalon. Men kijan w pral ranje sa. Si madanm ou mete bagay sa yo, si madanm ou sèvi avèk les. Si l sèvi avèk bagay sa yo, men sa w pral fè. Premye modèl nan bagay sa yo sèvi avèk yon ti chapo, yon ti chapo lepap. Men, ti chapo sa a, li bezwen l pou l mete nan tèt li avan l mete lis la. Sa w pral fè, w pral pran chapo sa a, w ap sere l. Men, ti chapo sa, yo bezwen l lè yo pral mete lis la. Sere l, lage l dèyè kwafez la. Kounye a, l ap fin fou, l ap chache l. Ou fè kòmsi w pa konnen, epi w di konsa, bon, kisa w ap chache la, madanm? Ou pran pòz ou pa sou sa, wi. Epi kounye a, w ale kote w te sere l la, w ale w pran sa. Dènye modèl les yo, kounye a, yo pa vin avèk sa a, non. Dènye modèl les la, l tou gen sa anndan l. Sa vle di fè atansyon. Si madanm ou gen dènye modèl les la, sa a p ap mache. Ti chapo lepap la p ap mache. Men sa w pral fè. Ou prale nan soutyen. Depi w wè fi a al benyen, ou wè l mete rad li sou kabann nan, li gen chwazi rad li. Si se soutyen sa a li chwazi pou l mete, ou mèt kwè m si w vle, menm si l te gen 25, se li l ap mete. Ou pral pran soutyen sa a, w ap sere l. W ap chache zòrye a, ou rale zòrye a, ou lage l dèyè tèt kabann nan. Epi l ap di konsa, m pa fou, m mete soutyen an la, tout afè m te la. Epi ou di konsa, Eskize m wi madam, se sa w ap chache? On jan, kòmsi w moutre w pa sou sa, manti w sou sa. Ou pa fè l nan soutyen sèlman. Si soutyen an pa ka mache, ou pral fè l nan soulye. Pandan l mete soulye a kote l ye devan kabann nan, li pral mete l nan pye l talè a, tann kou l al benyen, epi bay soulye yon sèl kout pye, voye l anba kabann nan nèt. Pandan soulye a anba kabann nan, kwè m si w vle, li sot benyen, li bezwen yon moun. Li bezwen yon moun pou antre anba kabann nan pou pran soulye a pou li. Lè sa w disponib frè m. E lè sa, ou mèt di, kè fi a mèt te di jan l di, l ap di w mèsi. L ap fè yon ti souri. Epi, ou genyen 80 pousan chans pou soti nan dan di a, pou soti nan janm di a, epi pou koze w regle. Men pa di m te di w bagay konsa. Epi tou, sispann fè madanm nan fache. Itilize sa on fwa, de fwa, men pa pede l fè madanm nan fache. Sonje wi, ti chapo lepap la.